Silvouplè, ou ka fè m kado kèlke minit? Pou fè kisa? Bon, se jis pou m vle esplike w kèlke choz. Ou wè ou menm moun mwen nan lari a tou sal ap travay nan zòn nan? Bon. Fè yon efò jodi a? Non, sa pa deranje m non pou sa w di. Se ke tout moun ka deside. Li pa ka deranje w wè e konsa kounye l pral deranje w. Non, silvouplè, ban m esplike w sa ki enpòtan. Sa w vle esplike m la? Wi, m toujou wè w nan lari a tou sal, jodi a m wè w fè yon efò wi. Epi m pa sonje m konn wè w non mwen menm. Ah, mwen m toujou wè w cheri, m toujou wè w nan lari an. E vre. Sa k pase w menm jodi a? Bon, ann pa rive pi lwen pase sa. Tann dat sa mesye, kounye a m bezwen pati, mwen pa ka wè Tali, epi ap tann dat m konnen lekòl lage, Tali pa janm vini. Kòm li konn kote m konn met kle a pou li, l a wè kle a lè l vini. Se pa ou menm m rete m ap tann lakay la. Manmi. Kounye a w vin kanpe ap pale ak vakabon sal sa w vin di manmi pase w t ap pase. Menm si w t ap pase l te rele w sa w te gen pou te kanpe. Talè. Ou te gen pou te kanpe pou te pale ansanm avèk ti vakabon sal sa. Valè lajan m konnen m depanse pou papa w mouri kite m ap pase mizè ansanm avè w Tali. M pa bezwen konn sa w ap vin di m nan nan lari nan mitan moun. W ap konnen m te nan mitan moun pou m pa t kanpe pale ak ti vakabon sal sa. Lè m rive lakay la m ap jwenn avè w. Mache al lakay la tande. M pral pale a vakabon sal la. Tankou ou menm Jak sal. Tou sal epi ou panse m ta gen pitit fi m nan lanmou m ta lage l. Ou tou sire. Pou jodi a m wè w resi w met yon ti bagay sou. Eskize dè wat. Eskize dè wat ou pa gen pawòl. Ou tou sal. Kote w soti menm ti vakabon. Ou nan lari a tou sal. Ou panse pitit fi m nan m ta kite l ansanm avè w. Ou nan lari a tou sal. Tankou menm ou pa gen fanmi? Sa fè w sire nan lari a konsa? Hein? Ke m pa bezwen tande pawòl ou. Tankou ti bagay tankou kote m pral ansanm avè w nan fanmi. Kounye a m ap depanse tout lajan sa yo pou Tali. Kounye a m ta wè Tali e sa l ta mennen ban mwen. M kwè m t ap touye Tali dèyè l. Tankou ou menm. Ou pa gen fanmi ti avadra. Hein? Wouyy. Pitit ou twò sal. Gad pou wè si w a fè yon chanjman lakay. Ban m fè w retire linèt la pou m ka wè w paske w sal anpil pitit. Si m ta wè w ap pale ansanm avèk Tali ankò. Mwen k konn sa m ap fè w tande. Kòm m wè près ou pa vle pou m lage chèf nan men w ou ban m zòn nan tande. Epi m ta swete m pa ta janm wè w nan zòn nan ankò pou w tounen vin. Jodi a ou jwenn! An sonje sa non men. Mesye Mandela. Non monchè, ou pa ta pran nou baz. Yo konn manman tifi sa, yo konn manman tifi sa dwòl men. Lè ou vin kanpe ap pale avè l. Dat nou nan zòn nan la nou pa janm poze w menm ou fèk vini ou gentan sou koze. Jan w frekan! Se m pa panse m la non frè m, m pa panse m la wi. Yo di gad yon sezi yo di. Nou nan zòn sa kounswa la w ap vin pran baton nan men manman fanm isi. Mesye, kou pa m nan, n ap eseye blaze m. Sa pa yon kou pa baz. Ou wè m jan ou wè bèl timoun sa, ou menm k ta vin jwenn li la. Esansyèl la e pa sa. Nou menm pou jèn blòdè nan zòn nan, e pa ou k pou ta vin jwenn li la non. Non, e pa sa se pou manman timoun nan ta fè. Blòdè e pa sou vizaj non mesye. Se vre. Ebyen e pa jwenn avèk yon moun tou ki pa sou vizaj. Ok mesye. Nou mèt blaze m tout tan nou kapab. Antouka, pa bliye, pa gen anyen ki pa gen solisyon. Respè. Pa gen pwoblèm, mèsi. Kou pa m nan, kou pa m nan, nou pran plezi nan fawouche la apre. W ale la tou wont menn. Ou pa menm ka kanpe. Gad jan w ap mache. Ou fèb la. Pa sa se l ap fè w pwochèn fwa non. M konnen l. L ap retounen pran ankò. Ok papa, ale tou wont tande baz. Kòm li trete m ti chen, ti sal, mwen menm, m ap fè l santi sa l di an se yon dènye mo li fè sa. Fò m fè l, pitit li an, li menm osi, ap mache dèyè m tankou ti chen pou yo sispann di yon moun betiz, yon moun yo pa abitye avè l, yo pa rekonèt li, yo dwe ba l respè. Pa gen pwoblèm. Mwen vle fè demwazèl lan prèske 17 an. Jiskaske l arive kite kay paran l pou l al viv. Travay sa vini sou de ti chèz pou ti gason yo. Paske travay nou pa pran pil tan pou l mache. Sa m ta vle. Pa gen pwoblèm non pitit gason m. M ap ba w yon bagay pitit gason m. W ap mete l nan pòch devan w. Epi fi a e ou sèlman l ap wè, ni manman. Manman ap vle w pou pitit fi l la. M ap ba w chèn sa ti gason. Mete l nan pòch devan w pitit gason. Mete l nan pòch, mete l nan pòch devan w. De twa jou ou jwenn solisyon a jèn fi sa. Vin chache nou, Taline. Hein? Tann dat m ap tann nou la sou tab la la. Mwen pou vin chache nou. N ap vini, manmi, n ap vini. Kòman nou ap vini ou menm jenn gason sa diran jounen kouche, kouche, dòmi lè w gen madanm ou m ap wè kounya si kouche se film w ap fè tande se mwen ki pral responsab pou ou. Ou konnen manmi. Ou toujou ap fè yon kolonn ti mayo pou chame moun ou menm. Bizou manmi. Hein manman, n ap priye wi oubyen sa n ap fè? Wi. Anben kòmanse yo pou manman. Non, jodi a m ba w plas lan mèt priye anvan. Anben papa. Bon apeti wi mwen m kòmanse yo epi mwen. Wi, m konn sa. Bon, kisa l vin pote pou ou? Paske m twò grangou depi m leve. Kote w jwenn mango sa? Anba anba pye mango a, m te wè ti mesye yo t ap peye, m te pran. Yo pa ba w kou? Non. Manmi, ou wè m pye atè, ou pa janm achte yon bagay pou m met nan pye. E pa fòt mwen non, m te ka achte l pou ou, men ou konnen papa w pa ban m kòb pou m achte. Kòm li ap dòmi lè m leve m ap pale sou sa ansanm avè l. E ou pa kite l, ou pa kite l, e se li k genyen. Yon vye gason pa menm ban m anyen pou m manje. Ou pwòp redi, li pa janm fè anyen. Mwen menm la, mwen menm tout timoun pral lekòl. Ou pa wè jan tout timoun fre? Se fout pa fre. M wè sa vre, men èske ou kapab leve avèk bòpè, jan m wè w ye a? Non, m p ap leve a bòpè. Bòpè li pral maltrete w wi. Enben w a ret konsa e pa fanm ou, ou pa ka al travay, jan m wè w vanyan sa. M ap pale avèk papa w cheri, dakò cheri? M ap pale avèk papa w, epi m ap achte rad la pou ou, dakò cheri? M ap vini. M pral fè yon bagay. Ale non cheri. Depi l ta di m kite papa l m pran lòt gason. Èske se yon bon ide? Men papa l maltrete m vre wi. On vye nèg li pa itil mwen anyen, on vye kaka kleren, genlè se l kleren l valè a kòb li. Lè l travay m pa janm wè kòb li touche. Li pa janm ban m anyen. Plis la, li pye atè, li pa ka al lekòl. Tout timoun pral lekòl nan zòn nan wi, sèl li menm ki pa ale. M santi m vle dekouraje. Tankou ou menm Darline, kiyès ki materyo a? M tande yo materyo, materyo, ta materyo, materyo. Kisa, siman oubyen blòk ki rele materyo a? Manmi, ou pa konn vye nèg sal ki konn ap travay devan lari a lòt bò a? Hein, ki nèg sal sal yo pa konn kote l soti a debòde sa m tande materyo, materyo. Debòde sa ki vin travay lòt bò nan konstriksyon an. Yo, nèg sa yo pa menm konn kote l soti a. Li menm m tande k rele materyo a. Ah, se li menm ki materyo a, e poutèt sa Tali rete la. Ou menm, li p ap goute manje. Okipe limena, pa chache manyen ou manyen. Kounya la Thalie, kounya ti gason sa, se avèl ou renmen vre, sa m pa vle a se li menm ou rann mwen pa vre? Se li ou ban mwen, sa vle di sa m pa vle wè lan, sa m ap wè dèyè kay vwazinay se li menm ou vin plante lan la chanm pa vre? Manmi ou okipe Sterlens k ap ba w manti a la, yo pa wè manje ap fè l ap depale ba ou a. E sa w mennen ban mwen pou valè papa w mouri kisa m ap depanse pou ou? Epi tou kounya e sa w vin remèt mwen pa vre? Gad figi ti nèg la, li la l kout kiyè kout kiyè, sak fè w ap depale konsa, ou pa vle wè manje ou menm. Men ou te mèt tou fin manje sa pase m wè e sèl sa w fè. Anben moun fou sa w ap pran an ou gen pou wè l wi. Ou gen pou wè l. Hee anben fi sa w ap bat mwen anben matlòt ou m ye anben nou pa ka sou tab la avè m n ap fè diskisyon si m se matlòt ou e pou di m. Mèt mwen p ap mouri. Eske w ap bat mwen? Kounya la sa m pa vle a se li menm ou mennen ban mwen vre pa vre? Sa m mennen ba ou a manmi? Ti gason e pale l ap pale avè m. Ah ti gason pale l ap. E wè nou te wè m la m te ka pale. Anben w ap bat mwen tèt. Tounen vin jwenn mwen tande. Tounen vin jwenn mwen m di w. Manmi kite l ale non. Anben fanm nan pran menm nèg la avè m. L ap bat mwen. M te pale. Oh. Men fanm nan ap bat mwen. Gen la nan men la. Wi fò ta dim li mennaj. Jan w fè m tankou yon ti granmoun nan fò ta fout dim li mennaj vre wi. Men tout jounen w tèt mare, ou pa kilè w ap rele apre kò w? Paske w pa okipe m. E vye fanm w ap okipe nan lari a si w te okipe m ou pa t ap janm wè sa. Sa m sa? Grangou grangou mango w bezwen? Si w serye? Bagay serye w ap di la? M pa ka wè w ankò, m pa ka wè w, ou pa wont pou gon timoun menm ou bo ou sangoul ou pa kache met nan pye l, kòman w santi w? Ou pa santi w wont? Tout jounen yon bagay. Gad kòman w fre, ou byen bèl ou menm. Non, non, tout jounen yon bagay nan tèt ou, franchman fè m mesi. Ban m kòm mache ap met sou mwen. Ou pa dwe konsa. Kòman w santi w? Dayè, ou ase jèn, ou chaje avni devan w pou rele, rele apre kò w. Se pi gason. Bon, kòman w te fè ranmase w menm? Tout jounen yon wòb sou ou. Genlè kèk ranvwa yo te fè. Non, non. On espedisyon w ye? Sa w ye? Bagay yo pa konsa. Ou wè lè l ale la, l kite w avèk tansyon nan kò w. Li menm li pral jwenn nèg li, li pral byen pase avèk nèg li. Ou wè si w okipe jenn fanm isi, m te gentan pale w, m te gentan di w kiyès ki tifi w la. Depi awè lè l t ap pale a moun fou a, m te gentan konnen w t ap kriye. E sa k fè m pa t di w sa. Men m pale w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm pou moun fou monchè. Pa bay tèt ou pwoblèm tande manmi. Nèg m pral chèche. Genlè yon blan m pral touye, genlè yon ayisyen m pral touye, m pral leve yon blan. Paske pa itil mwen anyen nan kay isit la. Sa w tande a? Kisa w di la? Sa w tande a?